Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Avèk anpil plezi, m ap swete w byenvni sou chanèl Sley Production, yon chanèl ki la pou fòme w, pou enfòme w. Abòne ak chanèl la pou w ka gen chans gade tout dènye videyo nou yo. Kòman nou ye? Nan ti videyo sa, mwen vin montre w kòman w kapab fè kòb ansanm avèk WhatsApp oubyen kòman w kapab vann sou WhatsApp. Aplikasyon ke nou itilize chak jou a, aplikasyon ke nou itilize pi souvan an. Men pou fè sa, obligatwaman fòk ou genyen WhatsApp Business. Depi w se antreprenè oubyen w se biznisman oubyen machann, nenpòt jan w vle di l la, oubyen w bezwen fè kòb, WhatsApp prensipal ou sipoze WhatsApp Business. Ou ka toujou itilize nenpòt lòt WhatsApp, men obligatwaman fòk ou genyen WhatsApp Business. Nou tout konnen l deja, se trè senp pou genyen WhatsApp Business, ou prale sou Play Store. E lè w rive sou Play Store, w ap jis ekri WhatsApp Business. Epi w ap telechaje l. Etan done ke mwen m genyen l deja, e mwen p ap telechaje l. Men ou menm si w poko genyen l, ou kapab fè sa, ale sou Play Store epi telechaje WhatsApp Business. Si w genyen l deja, ou poko konn kijan pou w itilize l pou fè kòb oubyen kijan pou w itilize l pou vann machandiz ke w genyen, m pral montre w kòman w kapab fè sa. Ann ale sou WhatsApp Business. Jan n ap gade la, n ap wè m gen 3 WhatsApp sou telefòn mwen. E sa ki nan mitan se WhatsApp Business. Epi lè m rive sou WhatsApp Business, nou prale nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a la. Eskize m, telefòn nan an espanyòl, m ap mete l sou fransè pou plis moun ka konprann. E mete l sou fransè pou plis moun ka konprann. Ok. Sou fransè pou plis moun ka konprann. Fransè, fransè, fransè. Ok. Mwen mete telefòn nan sou fransè. Epi n ap tounen sou WhatsApp Business la. Lè n tounen sou WhatsApp, n ale nan 3 ti pwen yo, sonje se nan 3 ti pwen sa yo la n ale. Epi lè nou rive, nou prale nan kote k make outil pwofesyonèl la la. Lè w rive la, si ou fè konparezon ansanm avèk lòt WhatsApp ke ou itilize yo, w ap wè li diferan ansanm avèk jan meni WhatsApp sa prezante a. Jan WhatsApp sa prezante a, w ap wè se de bagay diferan. Nou prale nan pwofil pwofesyonèl. La, nan pwofil pwofesyonèl sa la, se la ke ou kapab mete tout enfòmasyon. Èske ou se yon enjenyè, yon pwofesè, yon doktè, epi ou kapab mete adrès ou, ou kapab mete email ou, si ou gen sit wèb, ou kapab mete horaire d'ouverture si biznis ou an oubyen antrepriz ou an gen yon lè l ouvè, yon lè l fèmen. Sa yo se bagay ke ou kapab fè byen fasil. Men pwen ki pi enpòtan pou nou nan videyo a se kòman ou kapab fè kòb ansanm avèk WhatsApp Business la. Nou prale nan kote ki make katalòg lan la. La, lè w rive nan katalòg la, yo ba w yon espas kote ke ou kapab ajoute pwodui ke ou genyen pou vann yo, epi lòt moun ke ou genyen ki gen kontak WhatsApp ou yo, depi yo klike sou li, y ap gen aksè pou yo wè men kisa w vann kòm pwodui, oubyen men kisa w konn fè kòm pwofesyon. Pa egzanp, ou gen dwa gen, ou gen dwa konn penyen la, ou menm jèn fi, ou gen dwa konn penyen, epi ou gen anpil zanmi, kondisip de klas ou, yo pa janm konnen si w konn penyen. Men imedyatman ou itilize WhatsApp Business, ou mete tout enfòmasyon sa yo, e dèfwa ou gen kèk zanmi ke ou penyen, ou fè foto yo, ou mete. Epi nenpòt lè zanmi w yo vizite WhatsApp ou, y ap wè ke ou konn penyen e w ap kapab fè kòb. M pral montre w kòman ou kapab ajoute pwodui sou WhatsApp Business. N ap ajoute 3 pwodui ansanm avè w. Ou prale la. Kote w wè ti kwa sa la, ou klike. Epi lè w rive la, yo ba w aksè pou mete imaj pwodui ke w ap vann nan. La, ou klike la. Epi w ale nan galri. Pa egzanp, premye pwodui ke nou pral mete la, e pou medam yo ki plis renmen vann alonj, nou ka chwazi alonj sa. Nou mete plizyè modèl. mete plizyè modèl alonj. Epi, lè w fin mete foto yo la, sa se foto yo, ou vini anba la, ou mete non pwodui a. Pa egzanp, nou mete alonj dread. Pa egzanp, m pa konn si dread la byen ekri. Epi ou mete pri a la. Pa egzanp, ou di alonj sa vann 1000 goud. Ou mete 1000. Epi la ou dekri pwodui a. Ou mete tout enfòmasyon yo. Pa egzanp, ou mete alonj dread. Epi ou mete tout enfòmasyon yo. Pa egzanp, m konn tande medam yo ap di cheve natirèl oubyen alonj natirèl. Ou mete tout enfòmasyon ou konnen ou sipoze mete yo. Epi lè w fini, ou sovgade, ou klike sou sovgade la. Ok, sa se yon premye pwodui ke nou ajoute. Nou pral ajoute yon dezyèm pwodui. La, n ale sou galri, n ale la, nou ajoute pafen sa, pa egzanp. Men bat lè w ap ajoute pwodui yo, pou ajoute plizyè foto, pou moun nan kapab byen wè pwodui ke w ap prezante a. Pa egzanp, nou chwazi sa la, nou chwazi sa, se menm bagay la. Epi nou klike sou OK anlè a la. Epi anba la ou vini ou mete pafen. Ann gade ki mak pafen an. Ou ka mete mak la tou. Mete mak la. Epi ou mete pri pafen an la, pa egzanp, pafen sa vann, pa egzanp, 2500 goud, pa egzanp. Ou mete deskripsyon an la. Ou di pafen pou gason, li santi bon. Ou ka met tout plizyè enfòmasyon. Nou fè livrezon nenpòt kote ou ye. Sa pral depan de ou, jan w vle. Ou ka mete nenpòt enfòmasyon ou vle. Epi lè w fini, ou ale anlè a la, ou sovgade pwodui a. Nou pral ajoute twazyèm pwodui ke n ap mete a la. Ou ale la, ou ale nan imaj, ou ale nan galri, ou chwazi, n ap chwazi twazyèm pwodui a. Pa egzanp, nou gen tenis sa la. Toujou bat lè w ap ajoute pwodui yo pou w byen prezante yo nan imaj. Pa egzanp, mwen wè yon erè anpil jèn fè, e anpil jèn ayisyen ki ap vann sou Facebook, lè y ap mete pwodui a, yo mete yon sèl grenn foto ki pa menm byen parèt. Toujou bat pou met plizyè foto pou moun nan kapab wè pwodui a nan tout fason ke l vle wè l. Pa egzanp, tenis sa la, nou chwazi plizyè modèl, e pa plizyè modèl, padon, plizyè fason, plizyè estil. Epi nou voye l ale la. Epi lè w vini ou mete non pwodui a, tenis Jordan pa egzanp. Epi anba la ou mete pri a. Pa egzanp ou mete 10.000 goud. Ou ale nan deskripsyon la. Ou mete deskripsyon la. Jordan original. Jordan original. Epi, ou mete nenpòt sa w vle, ou mete etc, nenpòt sa w vle. Epi lè w fini, ou klike sou sauvegarder. Men, avan w klike sou sauvegarder a, pou m montre w yon lòt ti bagay. Si w vle ajoute plis enfòmasyon sou pwodui a, ou ka klike anba la kote k make plus de champs. Ou klike la. Epi la, yo ba w kote pou mete lyen. Pa egzanp, si w gen yon lyen ou vle pataje, etc. Men si w pa gen, ou jis klike sou sauvegarder la. Ok, m te di m ap ajoute 3 pwodui, men gen yon lòt bagay ke mwen vle ajoute. Si pa egzanp ou pa gen anyen pou vann e ou bezwen fè kòb ansanm avèk WhatsApp Business, ou gen yon bagay ke ou konn fè, ou bezwen fè kòb ansanm avè l, M pral montre w pa egzanp, ou ale la, epi ou chwazi pa egzanp ou konn penyen, m pral montre w, si w se yon jèn fi ki konn penyen, ou fè foto kèk tèt zanmi w ke w penyen, epi ou ale ou mete yo sou, ou mete yo, pa egzanp, n ap gade foto sa la, n ap gade foto sa, foto sa, epi ou chwazi foto e de twa zanmi w ke w gen ou penyen, modèl ki jan w penyen yo a, epi ou vini la, ou ka mete sa w vle, e mwen penyen ti kouri pa egzanp. Epi anba la ou met plis, ou mete pri ke ou penyen an. Pa egzanp, ou penyen pou 1000 goud, ou met 1000 la. Ou desann anba la, ou mete deskripsyon. E mwen penyen moun. Tout kalite. Tout kalite penyen, alonj, grèf, etc. Ou mete tout enfòmasyon ke ou vle mete. Lè w fini, ou klike sou sovgade. M pral montre w kòman lè yon moun klike sou WhatsApp ou, kòman l ap wè. Pa egzanp, se nan WhatsApp sa m soti la, se li k WhatsApp Business la. Nou prale nan WhatsApp sa pa egzanp. Lè w rive pa egzanp, m pral chèche WhatsApp, nimewo WhatsApp sa ke m sot met pwodui yo sou li a pou wè. W ap wè kòman yo prezante. La, depi w klike sou WhatsApp la la, y ap deja wè se yon kont pwofesyonèl ke l ye. Depi zanmi an ale nan kontak ou, pa egzanp, lè w fèk ekri yon moun, premye bagay ki enterese moun nan se al gade pwofil ou, al gade nimewo telefòn nan, etc. Depi moun nan klike la sèlman, epi l ap deja wè pwodui yo. Wè pwodui yo deja parèt anba la. Zanmi ap annik klike la, epi l ap wè tout sa ke w ap vann kòm pwodui yo. Pa egzanp, tenis la m sot mete a, men ni, tenis la parèt. L ap gade tout foto sa yo la. L ap wè pri a. E si zanmi an vle achte, l ap annik ajoute o panye. Lè n ale sou nenpòt sit entènèt n ap achte, se sa nou toujou wè. Lè w fin klike sou pwodui a, yo mande w pou w ajoute l nan panye. Ou ajoute l nan panye. W ap wè la. Si moun nan vle achte on pè, de pè, yo ba w aksè sa yo. Se kòmsi ou te sou yon sit entènèt la, ou te sou yon biznis an liy, yo ba w pou chwazi kantite w ap achte a. Ann pran egzanp, moun sa ap achte 12 douzèn. Epi lè l fini, l klike sou tèmine. Epi si w gen yon mesaj tou w ap ekri, pa egzanp, mwen vle achte, ou ekri l epi moun nan fin ekri l epi li voye l ale. Se konsa zanmi w yo, fanmi w yo ap gen chans pou yo kapab wè pwofil ou. Y ap wè kisa w gen pou vann, y ap wè kisa w konn fè antanke pwofesyon. N ap tounen pou n al gade rès pwodui yo. N ap gade rès pwodui yo. La, sa se alonj la ke n te mete a. Sa se anons ke nou te fè pase kote si ou pa gen anyen pou vann, men w gen yon bagay ou konn fè, ou ka jis afiche l tou. Epi zanmi w yo oubyen fanmi w, nenpòt moun ki gen kontak WhatsApp ou ap kapab wè sa. E gen yonn nan pwodui yo ke n pa wè ki se pafen an. Ann al verifye pou n wè ki rezon ki fè nou pa wè pafen an. E nou prale sou WhatsApp Business nou an. Ok, nou pral verifye ki rezon ki fè nou pa wè. Ki rezon ki fè nou pa wè. Ok, men rezon ki fè nou pa wè pafen an, moun e ki ap gad pwofil yo pap ka wè pafen an. Lè w ap mete yon pwodui, avan menm ke WhatsApp pibliye pwodui a, li egzamine l avan. Paske se pa nenpòt pwodui y ap asepte pou mete. Pa egzanp, gen bagay ki pa respekte règleman WhatsApp yo, yo pap asepte pou mete yo. Se sa k fè yo di ke y ap egzamine pwodui sa a, epi apre egzamen an, si l posib, zanmi w yo ap ka wè l, moun k ap gade pwofil ou yo ap ka wè l. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou ou. E m swete ke li itil ou. E m swete ke ou pataje l ansanm ak zanmi w ak fanmi w. Petèt yo ka gen bezwen gade yon ti videyo konsa tou. Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè epi like videyo a. N ap kwaze pou yon lòt videyo.